Bonjou, bonswa la fanmi, kominote Top 20 Info News lan. Ou konnen l deja, Top 20 Info News se je ak zòrèy ou. E zòn sa ke w ap gade la, se byen Rivyè Sale. Rivyè Sale se yon zòn ki nan komin Sen Lwi di Nò. E ke m fè plizyè videyo deja sou Rivyè Sale. E m fè videyo pou moun zòn nan, e depi anba jiska Mòn Milade. E konsa tou, e nou te fè yon videyo deja pou n te moutre kòman se nan pote moto anpil difikilte moun travèse Rivyè Sale pandan gen yon pon k ap konstwi sou Rivyè Sale. E apremidi a, oubyen nan lè w tonbe sou videyo sila, ebyen m vini avèk yon lòt videyo pou m montre ke nan plenn ventenyèm syèk kòman moun ap janbe Rivyè Sale nan komin Sen Lwi di Nò jiskaprezan. Motosiklèt yo, mesye yo pase avè yo sou fè, pou travèse, e menm moun tou, se sou bout fè a, mesye ki t ap fè pon yo, yo travèse. Ebyen, w ap gade pon sa, se yon pon, ann di, ki prèske fini. Pye yo fini, se mete transvèsal yo, epi koule pon an, epi sa w tande a, e moun travèse nòmalman Rivyè Sale. Ebyen, jis kounye a, poko janm gen yon rezon ki bay poukisa pon sila li rive nan nivo sa epi li bloke. Poutan, fim ki ap konstwi pon sa, mesye yo desann nan otèl 3 mwa ki nan Sen Lwi di Nò. Ebyen, m panse ke otorite lokal yo, ann di administrasyon kominal la, ta kapab poze kesyon kòman e kijan pon sa fè li pa kapab fini pou moun ta kapab travèse nòmalman pou ale Ansafolè, ou di mwens moun k ap soti Ansafolè ta kapab travèse pou rive Sen Lwi di Nò san pwoblèm. Ebyen, pa janm gen yon kesyon konsa ki poze, ebyen, tout nèg yo la, y ap kale kò yo, y ap pran plezi yo, ebyen, nou menm k ap frekante twonson wout sila, se pwoblèm machin, motosiklèt, pyeton, se yon veritab kalvè ke n ap monte pou zòn sila. Ebyen, m fè videyo sa yon lòt fwa pou n ka kriye dijans, pou n ka kriye yon SOS pou komin Sen Lwi di Nò avèk kesyon pon k ap fèt ki pa ka fini yo. Tankou pon sou Ti Rivyè ki se yon gwo pwoblèm paske twazyèm seksyon komin Sen Lwi di Nò Dègranj, ann di li se fòs ekonomik seksyon an paske se la pi gwo mache a ye, tout pi gwo biznis yo se nan zòn sila. Ebyen pon an pa janm fèt. Lè w gen pon sou mang e Bèje a, s on pwoblèm. Sou dlo Kap Wouj, s on pwoblèm. Epi Rivyè Sale, s on lòt pwoblèm. Epi w al tonbe nan komin Ansafolè ki genyen pon y ap fè nan zòn nan Deni sou ravin Zonbi a ki pa janm fini. Antouka, pou Rivyè Sale, nou kriye eta dijans pou responsab yo, administrasyon kominal la, fon pale avèk mesye fim yo, s on fason pou yo ka bay sosyete a, ou di mwens pèp Sen Lwi di Nò a, yon repons sou kesyon ansanm pon sa yo k ap konstwi ki pa janm fini. Èske se Leta an plas la k kanpe yo? Èske se riposte mesye ap riposte yo? Èske se lajan k pa gen? E nou konnen se Bank Entènasyonal, se li menm ki finansye pwojè sa yo. Antouka, nou lanse yon alèt dijans pou pon sila, paske an plèn venteyinyèm syèk, se pa konsa pou pitit komin Sen Lwi di Nò ap janbe pou ale Okap, pou ale Pòdepè. Antouka, mèsi.